Pa gen pwoblèm non bòs, sa w di m 5000, mwen m toujou mache pare. Ok? Bòs la, bagay yo pa fèt konsa. Cheri, lage kòb la non, cheri. Se pou m ba w li ye wi, bòs la. Oh, sa fè konsa, cheri. Non, e pou m ba w li ye, bòs la. Bagay la pa fèt konsa, men. W ap ban m materyèl, m ap ba w lajan, men. Cheri, pa sou dil ou vini. Sou dil m vini, e. Sa fè konsa, cheri. Men pran sa, fò w jwe pou wè non, cheri. Tout bagay prè, gade pou wè non, cheri. Men materyèl la, wi. Ok. Yo, sa fè konsa. Fè kòb la. Poko janm wè l. Monchè pandan w di sa menn, fò m pral gade m wè si m ka wè ansanm avè l menn. Pase pou manzè pa ta al gen entansyon pou l fè tifi a mal menn. Ou konprann? Pase e de bon zanmi yo te ye menn. E m pale sa avè l, m pale sa avè l tou. M di piga avèk moun konsa m te wè w t ap fè diskisyon avè l. Li di non, e pa sa w ki ba e de fi nou ye, nou pa t janm konsa. Monchè Katrina pa nan kont a lòt moun menn. M pa kwè Katrina pral bezwen zam pou yon lòt bagay menn. Sanble e pou ti dam nan menm manzè al tcheke zam nan menm. What? Pase manzè m pa konnen l yon moun ki konn nan afè bezwen bagay konsa menm. Konprann mwen? Shit. Men baz m pap rete menm. Ok, pa gen pwoblèm non cheri. Kenbe sa konsa, 3 jou reta. Pa gen cho cheri. Pa gen polis non? 3 jou reta. Ok. M pap rete. Monchè m te byen kontan k ap jwenn ou menm sou wout men pou m te konn sa. Kyèt. Bagay yo anpil la menm. Baz mwen, n ap kwaze ankò baz. Monchè m pa konn non w non men. Non m e top la. Monchè, m rele Egens menm. Egens, anben pa gen pwoblèm. Egens, n ap kwaze baz. Ok frè. Kòman w fè antre nan lakou a konsa? Sûrement ta kèk fanm anndan la epi w sòti epi w te di pou ouvri. Men si m ta kèk fanm, m pa poukisa tou oblije di m sa non m vrèman etone paske m konnen m k mete baryè a men. Sa se zafè sa se koze ki gade w. Wè sa w di m yo la? Kite baryè w ouvri, ou Ta fanm ou pa, sa pa enterese m. Sa m vin jere a la, se li ki enpòtan pou mwen. Bon, m pa, franchman, m pa gen ni dizon avè w, epi m pa konnen pou ki rezon ou oblije vin la, menn, paske m panse istwa mwen menm avè w se yon bagay ki fini deja. Fini? Wi, l fini deja, imajine w, menn, paske nou klarifye yon bagay kat sou tab. Ou ka di m kisa w te klarifye kat sou tab ansanm avè m nan? Ah, ou pa konn kisa n te klarifye kat sou tab? Kilè mwen ansanm avè w te chita, nou te gen yon desizyon final sou sa? Ou wè sa w ap di m nan la? Li pa enterese m. Ou wè jodi an la? Ya! Kidonk mwen avè w nou te gen yon ti fache, yon ti mezantant, nou ap pran pòz ou, ou byen konnen Katrina se bon zanmi m li ye. M vin jwenn li chita nan foul. Ou wè jodi a la? Ou wè jodi a? Sa w ap di m nan la pa enpòtan pou mwen, ok? Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Smiley ou sonje trè byen. M pral lakay ou pandan plizyè fwa ou fè m desepsyon. Yes! Ou fè, ban m di w, yon bagay ou fè m sa m p ap janm bliye l non. Jou lè m pral lakay ou m kwaze w k ap sòti m al pou m ranbrase w, ou pouse m tankou moun ou pa rekonèt la menm. Bon, ou kwaze avè m nan mitan yon lari menn, poukisa? Men mennaj mwen w ye, sa vle, e pa mennaj mwen, e mennaj mwen m konnen w te ye. Sa vle di e lè a tou mwen m pral konnen ke mwen menm avèk ou nou pa t ansanm. Bon, sa w ap di m nan la pa nan chet sa w ap pale a la, e pa enterese m. Ok. Yeah man. Yeah, èske ou jwenn nimewo an? Nimewo kay lan? Anben, w ap wè, w ap pase sou kote, w ap wè yon ti baryè sou kote an, ou mèt ouvè l, ou mèt antre. M ap vin jwenn ou talè, ok? Ke n chita pou n klarifye tout bagay, ok? Ke n chita pou n klarifye. Si w bezwen fon klarifikasyon jodi an, n ap chita kat sou tab pou nou klarifye. M ap chita avè w, m pa gen plis tan m ap fè avè w, m ap ba w sèlman 3 minit. Pou di m sa w ap di a epi kòm ou di pou m klarifye donk sanble m wè ou malgre ou wè ou konnen ke mwen menm avèk ou nou pa nan relasyon ankò ou montre m ke ou pa wè sa w ap di a la pa vle admèt li. Ou pa wè sa w ap di a la w ap vale mo la. An nou chita, an nou chita pou nou kapab pale sou sa. Afè w ap di nou pa nan relasyon ankò. Ok an nou chita menm. Ou mèt vin chita menm sa. Yo, sa ka fèt men? Kaka ka fèt? Monchè, ki bagay kaka sa menn? Pa gen manje, moun nan lavi di men w ap di kaka k ap fèt. Men san l ap fè wi frè. Jan w tande a menn, e sa lage m lage menn. Tèt chaje frè. Ah monchè ou konnen. Tande non, e sòti m pral sòti Smiley, ok. Ban m di w, ou pa sonje pou yn fwa nan vi w moman nou konn pase ansanm yo? Ou pa fè pou m sonje yo. Ou pa fè pou m sonje yo. Ou pa sonje jan w konn ap di m konsa, je suis, tu es la plus belle femme du monde, tout sa yo, bèl powèm ou konn ap resite, ti sòti nou yo, bèl moman nou yo, ou pa sonje yo Tom? Padone m non silvouplè. Poukisa pou m bezwen padone m, padone m, ban m yon chans ankò. Pale, pa eseye touche m. Poukisa w fè stil sou mwen paske m renmen w. M pa fè stil sou ou. E ou te konn ap fè stil sou mwen. Wi m ka konprann ke m te konn fè w de bagay, men si m mande w eskiz fòk ou ka konprann. Bay fò ou baz gen bagay avan w fè yo fò sonje, fò sonje depi ou te sipoze sonje depi kilè nou ansanm, konbyen ane nou genyen deja. Silvouplè, silvouplè cheri retire sa yo nan lespri w. Ap fè stil sou moun. Wi m konnen sa, m konnen sa. M konnen sa men ok si m pran konsyans si m vin mande w padon, padone m silvouplè. Ok m di w pale men, pa eseye touche m men. Prefere w pran wout la w ale men. Franchman w Kounye a lè m vin lakay ou w ap fè stil sou mwen pa vre? Si m p ap sòti men m p ap ko ka sòti ankò. Ou mèt ale men. Ou mèt pran wout ou ale men. Vin nève m la. Fèmen pòt la pou ou. Oh! Sote, kòman w fè pase pa dèyè a menm? Talè, poukisa ou kenbe zam ou sou mwen la, Katrina? Rale kò ou menm! Poukisa pou m rale kò m nan? Ou peye dèyè tèt ou a? Oh! Paske m t ap pale w. Ey, medam, poukisa n ap fè, ey! Poukisa, ey, retire bagay sa. Sa gen? Ey, sèlman retire tèt bagay sa yo sou moun. Èske ou pa kwè dèyè tèt ou a? Ey, desann tèt bagay sa yo. Oh, oh. Kote nou vin avèk mòd bagay sa yo? Sa gen? Kòman sa m gen? Kote nou jwenn an mòd bagay sa yo? Smiley t ap touye w. Tanm di w, Katrina retire ba, re, foure bagay sa bò kot ou. Mwen m pa, mwen t gason m pa nan manyen bagay sa yo. Kote w jwenn a bagay sa Katrina? Ey, foure bagay sa bò kot ou. Ou wè dlo w te kraze? Ey, desann bagay sa yo. Mwen m pa ka wè bagay sa yo non mwen. Ou wè dlo te kwaze w kon tap foure men w dèyè do anba rad ou lè demwazèl la m pa konn kijan l rele te vin parèt la e zam ki te nan men w. Ou pa pè bagay sa yo Katrina. Ou sipoze fè djèl ansanm avè m? Kwaze avè m nan lari. Ou wè la? Talè, talè. M pap fè djèl avè w la tande. Sa e avè w tap di m si m renmen vi m nan la e ti Sa e chen wap pale avè m la. M pap sòti kite. M pap sòti kite la pa m pa konnen isi an Non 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 mwen pa lakay ou. M pral lakay mwen. Vini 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 vini. M pral lakay mwen. Vini fè wout sa. Ey Katrina menm kòman fè e dèyè kay la ou Si pou m ale fou Smiley deplase la paske w te kite. Ok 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 men m pral fè l ale m pral fè l ale vini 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 vini. Ok ok be m pral fè l ale. Ann al ey ey al lakay ou tande gade yon kòze. M pap kwaze avè w tande. M pap kwaze avè w. M pral byen pase avè w. M pap kwaze avè w. M pral lakay mwen. Gade yon kòze mesye tifi a ey ey ale ale ale. Ey, ban m di w yon bagay. Poukisa met mwen nan kòlèt mwen la Smiley? Se pa van. Menm nan Smiley wè. Ey, tèlman w damou. Pase m vin la m di non, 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 pa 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 pale, kite m pale. Tèlman w damou Smiley la kounya m renmen Smiley. Avè l ansanm avè l ansanm avè w, li kontre m ansanm avè w, tande, li kontre m ansanm avè w. Non, ou oblije met mwen nan kòlèt mwen ye. Si pou te touye m, li t ap touye m. Poukisa? Si m pa t renmen w wè Joël te pran poz zam sou ou a, jis m t ap fè l ekate kò l, m t ap tire w anvan. Poukisa? Sa gen avè m ye? Men, men depi avè e mwen k vin jwenn ou lakay ou, lè fin dat ki pou m jwenn ou a Smiley. Men m ap pale avè w ki pou m di m Smiley. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Poutèt sa w oblije kite men men nan kòlèt mwen. M pa benyen non, m pa benyen m al vin di m bay ti pawòl ba w tande. Ah cheri, nou pa benyen tout bagay sa, ann ale leve. Bon, e poutèt sa w pase pa dèyè a la. Si m pa t pase pa dèyè a, sa e. Ah bon, a bon mwen m wè n ap pale a, mwen konnen e de zanmi nou te ye. Mwen panse e pale nou tou ret kanpe la. Ou mèt desann non bebe. E paske w konnen m renmen w ki fè w ap fè sa. Paske m ap goumen ansanm avèk ou, e zanmi nou te ye se vre. Men sa k al nan bouch e pa nan bouch mwen l ale. Jis m ou konnen m renmen w, ou pa t sipoze konn si kouri kite m ansanm si pou te touye. Mande ok cheri sa fini, sa fini. Mande li ale men. Ok. Chaje machin vin prete tenis, jeans, mayo map di w sa bon m bezwen sa. Patnè m tèlman sezi. Tout sa map fè yo la frèm, e pou li m tap fè yo frèm. Ah monchè, e premye fwa m pral kwè. Te kwè te di m ou pa konn top la. Oh. M pat konn top la. Oh top la! Sa vle di se ou ki te fè plan sa a pou n te ka rive jiske la, pa vre? Rony, Ay di e man e a manzè menm ou te ye a menm? Ah li menm menm wi baz. Oh sa vle di ou fè plan ou ansanm avèk li pou l vin di m konsa se bòs li ye jis pou te ka kraze relasyon an pou te ka pran Katrina pa vre? Ou di m vin fè plan m? Se ey Rony wè bon e Bondye t voye manzè sou wout nou. Monchè wap di sa wap di yo la m poko m pat janm kwè si e te de manzè wap pale. Bon bon bagay tou. Talè Boss Rony di m èske w konn top la? Paske m te mande w deja w di m ou pa konnen. Non m pat konnen, m pa konn de ki tè wap pale. Gen top Adlerman, gen top atis, gen plizyè top m pat konnen. M pat konn anyen. Lè m konn top, e bon patnè ou pa janm di m anyen. Depi lè n kwaze ou pa janm di m anyen menm. Bon, ou la pa aprè lè w di m non, pa bezwen. Tout sa w wè, tout lè w vin dèyè kòb prete nan men m di pou m achte bag la, e pou manzè wi menm. Men kaka. Ou ta pral achte bag? Wi. Kòb ou wè m prete w la menm e pou m achte bag pou m fiyanse a manzè. Bon genlè se tout lè m vin dèyè kòb prete mwen, tout kòb, tout swa m ap mèt ou chwa, mèt ou chwa, e pou li m ta vin dèyè kòb. Mezanmi. Oh, sa vle di se nan sa nou fè m pran la? M pap ba w manti patnè, m pa konn si w ap ret, m pa konn si w ap ka ret kanpe la men mwen m ale baz. Oh baz. Non, mwen m pa, nan avè frè m, m pa pale frè m. Ki moun, ki moun ki mèt pale a? Oh, zanmi m fi a te, zanmi m fi a te, m gen madanm m pral kraze l pou li. Yo, mwen m ale tande. Non papa, ou mèt ret pale frè m. Rony m ale. Tande, m pa konprann, m pa konprann sa k ap fèt la. Non top la, ou pa ka di, ou pa ka di bòs Rony w ale, paske se ou k fè plan w. Ey, silvouplè sè m pa mwen pale avè w tande. Kiyès ki sè w la? Avan medam, kòmè sa wè, Ou wè l fè m tout sa yo? E pa sa sèlman l fè m. Kisa l fè ankò? Manzè li ni gate tou. Manzè gang tou pou mwen. Kòman gang lan? Ebyen se rale zam e pou ou ye. Non, papa pa ka ale. Si w wè m gang e poutèt ou menm. Si w wè m gang e poutèt ou menm. E ou gen dwa kanpe. Se rale zam e pou l gen enterè, l pa t gen enterè pou mwen. Ay zanmi m tou e pa. Rony, mwen m ale tande. W ale, M ale. Non mwen menm. Mwen rale zam, e men li pa fè m pi mal. Talè, talè m pa konprann. Top la e pa w ale. Mezanmi. Hum. Nan kisa m pran la a? Apa bòs Rony ansanm avèk Top la se 2 bon zanmi yo ye. Sa vle di si m byen konprann la se Top la ki fè plan pou l te voye bòs Rony pou relasyon an te ka kraze pou l ka avèk Katrina. Epi mwen menm m pa konnen non. M al rale zam sou tifi a kareman m manke tire l. Kounya la si m t al tire l m t al fè krim sa, li ta pral vin sou konsyans mwen? Oh Bondye, gad nan kisa m pran. Finalman m t ap fè stil sou top la men jounen jodi a, relasyon an vin arive kraze. Ni top la ni bòso ni youn pa rive pou mwen. Kounya m rive pèdant. Wè lavi sa, moun pa dwe fè stil sou moun. Si m pa t ap fè stil sou top la, sa pa t ap rive la. Paske nou gen tout tan sa yo ansanm nou t ap rive. Ou tande sa l di? Li ta pral fè bag pou nou fiyanse. Sa vle di depi gen fiyansay ta pral gen maryaj. Men jounen jodi a, men tout, men tout moun vire do kite m. Sa vle di nan lavi sa, moun pa dwe fè stil sou moun.